Lè w pa nan peyi w la, se yon lòt bagay li ye wi. M chonje mesye lè m t Ayiti jan m t ap byen pase nan foutbòl la. Jan m te konn jwe foutbòl Ayiti. Kounye a la, m vin isit podyab e nan travay m lage kò m. M pa gen tan. Men m tèlman gen yon ti zè foutbòl ki nan pye m la, menm kot foutbòl la ye a, fò m chache l. M pa ka pa jwe l. E Ronaldinho yo te rele m wi. A yon boul basket. M ta jwe vre men m pa t mache an teni de foutbòl. Si m te mache an teni de foutbòl, m pral jwe fò m ta al mete rad inifòm sou mwen, tenis, tout bagay, kranpon, tout bagay, m vin jwe nòmal. Fò m fè yon bagay ki serye mezanmi o. Se ane a m deside pou m sèvi Bondye. Yon moun ki poko gen Jezi nan lavi w, chache mete Jezi nan lavi w, deyò a pa gen anyen mezanmi. Ane a m deside pou m sèvi Bondye. Èske li ban m pase? Èske li ban m pase? Ane a m deside pou m sèvi Bondye. Mwen, mwen, mwen.